Bonjou tout moun, bonswa tout moun. Non pa m se Francky, mwen se yon jèn ayisyen k ap viv isit Ozetazini e nan Florid. E pandan nou nan moman mwa 18 me a, mwen tou pran ti mwa sa, ti tan sa pou mwen pataje yon ti bagay ansanm avèk nou menm ki jèn ayisyen k ap viv isit Ozetazini oubyen k ap viv andeyò de Ayiti oubyen k ap viv anndan ann Ayiti. M ap pataje yon ti bagay ansanm avèk yo. Mwen se otè liv sa ki rele Transformation to Greatness. Nan liv sa kote m pataje istwa de lavi m lè m te ann Ayiti, kòman m te fè pou m te li, kòman m te fè pou m te kapab al lekòl, kòman m te kapab fè tout mizè ke m te pase nan men fanmi, nan lòt de seri istwa. E sa m ap di w jounen jodi a, nou menm ki ti Ayisyen k ap viv ann Ayiti, nou menm ki andeyò de peyi Dayiti, ban m di w yon bagay. Lòt nasyon renmen peyi nou an. Lòt nasyon ta vle wè peyi nou an monte. Men èske w konnen yon bagay? Toujou gon pwovèb ayisyen ki di konsa ke se rat pay k ap manje pay kay. Si n an nou sispann pataje sa ki pa bon sou social media, an nou pataje sa ki bon sou social media, lè yon lòt nasyon gade, li wè drapo w la, li wè ou menm kòm yon nasyon, l ap ba w yon ti respè. Kwè m si w vle. Sispann pataje sa k pa bon de peyi w, pataje sa ki bon. Se sa k pou fè yon lòt moun respekte w. Eseye gade liv mwen an, aprann yon ti istwa nan mwen menm, w ap wè.